Téléspectateurs, téléspectatrices, bonsoir, bienvenue sur la HTN, Haitian Television Network of Connecticut. Non m se Emmanuel Witz Dorest. Nou kontan rantre lakay ou pou n kapab prezante w cette nouvelle édition de l'HTN. Jodi a, nou genyen yon emisyon toutafè espesyal e se yon nouvo show ke nou toujou aranje nou pou n kapab ba ou chak semèn. E nou di Bondye mèsi de opòtinite sa ke li ban nou e nou kapab di ansanm avèk tout la kominote, Jusqu'ici l'Eternel nous a secouru. Li sekouri mwen, li sekouri moun lakay mwen e ou menm ki devan peti ekran, ebyen li sekouri w tou e nou di l mèsi pou sa e se pa pi bon nou pi bon pase lòt yo. Alò kisa ke nou genyen pou ou menm? Jodi a, nou te twouve nou nan semèn pase, semèn sa ki sot pase a la, nou te twouve nou nan Saint-Louis du Nord TV. Se yon pwogram moun Sen Lwi di Nò, yon pwogram televizyon ke moun Sen Lwi di Nò te fè, e mwen menm se te youn nan envite yo, ansanm avèk Eddy Alexandre, architèk Eddy Alexandre, li menm ki te fè kowonaviris la. Li te pran kovid 19 la, e son kourtwazi de Sen Lwi di Nò TV, TV, ebyen nou pral ba ou yon ekstrè de entèvyou sa, Kòman misye echape, ki medikaman li te pran ki fè ke li soti anba ebyen kowonaviris la. Se yon temwanyaj à ne pas rater. Alò youn di lòt paske epi non sèlman lè nou pral tande temwanyaj sa fò nou pran plim avèk kaye pou nou note paske vi pa nou ka sove e vi fanmi nou tou, zanmi nou ka sove. Epi n ap genyen, nou konnen ke semèn sa ki sot pase a la, genyen 2 gwo pye mapou ki mouri. Alò, ki nan kominote a, tou dabò se yon Ayisyen, se Emilio Revolus ki pa la avèk nou, e answit tou se Jacques Bryant, misye se, Jacques Bryant se yon African American, ebyen misye tou li fè vwal pou peyi san chapo. Alò nou pral fè w pale de 2 moun sa yo. E answit, sa fè lontan ke nou pa genyen avoka Philip Burns nan kwen konsèy legal, men genyen yon nouvèl ki tonbe pou moun k ap lwe kay, ebyen avoka Philip Burns te jije nesesè, avoka Philip Burns te jije nesesè pou l te vin pataje l nan kwen konsèy legal avèk kominote a. Se de twa tit sa yo avèk lòt, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Rebonswa telespektatè, telespektatris. Alò yo toujou di, atansyon pa kapon, ebyen se mache sou 13 pou pa pile 14. Kowonaviris la, kovid 19 la, li p ap betize avèk moun, li pa nan rans avè w, se sa k pa byen ranje kò w. E nou wè ke dènye chif ki bay nan pou state Connecticut, yo fè konnen ke genyen pou state Connecticut, genyen 17,550 moun ki afekte pa maladi sa a e gon total de 1086 moun ki deja mouri de maladi a. E lè ap gade estatistik yo, nou menm k ap viv nan Stamford, nan Norwalk, nan Bridgeport, e nan Stratford elatriye, nou se nan Fairfield County ke nou twouve nou. E lè yo gade, genyen plis ka nan Fairfield County an ke nan tout lòt kote yo. Pa egzanp, nan Fairfield County, genyen 7363 moun ki gen viris la, New Haven, 4743, e se kote sa yo gen plis, gen Litchfield tou ki gen 593. Alò, nou kapab wè, se New Haven avèk Fairfield County ki genyen plis moun ki afekte. E ou kapab konprann, Stamford, Norwalk, ebyen, lè yo detaye yo, se zòn sa yo ki gen plis moun. Gen plis moun nan Stamford ki gen pwoblèm nan, ki afekte pa viris la, ke tout lòt zòn yo, tout lòt vil yo, e an dezyèm pozisyon ou wè, ou jwenn Norwalk. Sa vle di ke nou menm ki abite nan Fairfield County, nou menm ki abite nan zòn sa yo, fò nou trè pridan, trè vijilan. E se sa k fè, gen de moun ke nou abitye avè yo, gen de moun ke nou konnen, ebyen, maladi a, ebyen, epidemi sa, pandemi sa, ebyen, fese yo atè, e malerezman, p ap menm gen posibilite pou moun al nan lantèman. Palan de maladi, ebyen, genyen yon gwo pye mapou nan kominote a ki pa avèk nou ankò. Se Emilio Revolus. Kiyès ki pa konnen Emilio Revolus? Il fut un temps, Emilio se te referans menm de la communauté. Si w ap pale avèk yon Ameriken, w ap pale avèk yon blan, w ap pale avèk yon moun ki pa Ayisyen ditou, depi w fè yo konnen ke se Ayisyen ke w ye, premye bagay y ap di w, y ap mande w èske ou konnen Emilio Revolus? Èske w konnen Emilio Revolus? E si w di w pa konnen Emilio, pou yo menm, ebyen, ou pa Ayisyen, pou yo menm, ou pa nan kominote a. Paske, il fut un temps, Emilio, se te la cheville ouvrière, pwen santral, poto mitan, ebyen, de kominote a. E gen anpil moun, m panse ke ki genyen Emilio anpil rekonesans, paske lè yo rantre Ozetazini Damerik, a Connecticut, ebyen, se Emilio ki ouvri bra l pou l akeyi moun sa yo. Gen anpil moun ki kounye a la k pale anglè, se gras a Emilio, sa ki vin CNA, sa ki LPN, sa ki vin, ebyen, RN, doktè, e k ap egzèse lòt metye, men se pa rapò a Emilio, swa Emilio te dirèkteman an kontak avè yo, oubyen pa pèsòn entèpoze, oubyen on moun ke l te ede, e moun sa pèmèt, ebyen, lòt moun sa avanse. Alò, Emilio, samdi ki te 18 avril, ebyen, a laj de 79 an, Emilio kite nou. Li fè vwal pou peyi san chapo. E se yon moun ki te fèt le 19 oktòb 1940. Si l te rive 19 oktòb 2000, li t ap gen 80 lane. Malerezman, li pa gen chans pou l patisipe, pou l asiste, ebyen, a 80èm anivèsè li. Alò, nou menm de la kominote ayisyèn, nou mete nou byen ba pou nou salye, ebyen, kokennchenn gason sa a, ki te genyen yon enpak konsiderab nan kominote a, nan tout aktivite li te la. Gen anpil bagay ke n ap fè aktyèlman la, men se pa nou menm ki te kòmanse yo, se Emilio ki te antame yo, se sur les pas, sur les traces de Emilio ke nou menm n ap avanse. Tankou Flag Day, tankou ESL, paske li menm li te genyen yon sant Haitian Community Center ki t ap founi yon sèvis a la kominote, men avèk laj, tou sa, ebyen, sant lan te vin pa operasyonèl ankò. Malerezman, jan sitiyasyon sa yo prezante, nou pa gen chans pou nou rekeyi des témoignages d'une série de moun ki te kotwaye Emilio de prè. Nou te gen chans fè konesans avè l e HTN, lè nou t ap selebre anivèsè HTN, ebyen nou te ba l yon plak. Malerezman, sante l nan epòk la pa t pèmèt pou l te vini resevwa plak la, men se te Vernon Souffrant ki te ansyen kolèg li nan Haitian Community Center ki te resevwa l pou Emilio. E Angelucci Manigat Junior, nan lè l t ap selebre anivèsè, 10èm anivèsè Haitian Voice, li osi te remèt yon plak a Emilio Revolus. Alò konsa, telespektatè, ann gade yon ti pawòl ke Emilio te pwononse pandan ke li t ap resevwa plak, ebyen, lè sa a, senatè Blumenthal te nan fèt sa tou. Ann gade ansanm. Emilio Revolus. We'll come to you. Thank you, sir. Telespektatè, jodi a nou kontan, nou genyen yon moun ke anpil moun tout tan y ap pale, y ap mande pou ou, e yon ti kote Emilio, ameriken, ayisyen. Jodi a, se avèk plezi ke n ap resevwa Emilio. Emilio Révolu, se yon moun ki kite anprent li nan Stamford, Norwalk, pa rapò a sèvis ke li founi a la kominote. Alò, kòman ou santi w jodi a? Ah, monchè, jodi a, m santi m trè, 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 trè byen. M santi m fyè, m flate dèske travay m te konn fè yo pa te an ven e ke mwen ap benefisye fwi travay sa yo e ke m te kontan anpil ke dèske m te pran inisyativ pou m te ede Ayisyen. Epi m wè m te fè yon travay ke m te rete anpil fè dèzane ap ede avèk lekòl, avèk tout bagay. E ke m byen kontan m wè gen anpil nèg ki pran relèv yo, tèlke Wesla nou te youn ladan yo, Maniga, e mwen santi m fyè ke y apresye tou ke travay ke m te fè a. Wi, bon, byen antandi ke n ap mache sou tras ou, e jiska prezan, an depi de kèlk efò ke n ap fè, men vid sa pa janm ka konble, paske valè bagay ou te vrèman, tu étais l'âme du rond, ou te yon touch a tou, kèlkeswa bagay la, e gen anpil moun ki aprann pale anglè aktyèlman la, se gras a ou menm. Wi, se sa, paske lè m t ap travay nan Whitech, e ke te gen yon pwogram ESL, e ke depi yon Ayisyen te vini nan Stamford, se pou rantre nan pwogram sa a. E ke m te rantre anpil, anpil Ayisyen. E m te pwofite tou pou m te fè anpil Ayisyen fè nèsizèd. Anpil Ayisyen ap viv nan Stamford, nan Bridgeport kounye a, se gras a pwogram sa a m te fè nèsizèd. Yo t ap anseye nèsizèd e ke m te fè anpil aprann nèsizèd la. E jiskaprezan, anpil ap viv de sa e toujou kontan e toujou apresye sa. E nou konnen ke jodi a se yon moman espesyal paske y ap onore w, e ki enpòtans temwanyaj sa a genyen pou ou menm aktyèlman? Monchè, li gen anpil enpòtans pou mwen. E se yon fyète li ye pou mwen tou. Paske ede moun se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ke moun rete konsa yo fè. Men lè w pran dispozisyon pou fè l e ke w fè li byen avèk tout kè ou, e ke ou wè ke li gen pwodui, pwodui efè, li pwodui fwi, e ke w jwenn moun ki kenbe sou ou, k ap pwofite de sa pou yo kontinye ede Ayisyen tou. Sa ke m santi ke m trè, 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 trè emu de jès sa jodi a la. E m konnen ke an depi de retrèt ou, men ou pa ekate w de la kominote ayisyèn. Alò, ki espwa ou pou kominote sa a? Monchè, m gen anpil espwa pou kominote a. Avwentèl ke m gen yon pitit fi m ki aktyèlman la a, ki di m ke li p ap kite isi kominote a mouri. Li pral reprann li. Li rele Diana Revolus. Li la, li pami nou menm la a. E ke li di m li pral reviv Haitian Community Center la, e m ta kontan ke Angelus, kòm Angelus li ap ba l kout men, l ap ede li, l ap ba l kout men, e ke li ba l tout enfòmasyon yo, li ba l tout bylaw, tout bagay. E ke li di m li pral reviv Haitian Community Center la, e avèk sa, mwen, m ta kontan nou tout ede li. E ke pou l repran aktivite a. Paske l gen tout enfòmasyon nan men li, li gen tout bylaw, tout bagay nan men l. Alò, avan ke nou konnen ke, bon, ajenda a chaje la, avan ke nou kite w, mwen wè figi a fre. Alò, èske w ka ban nou ki sekrè ki fè figi a fre konsa? Monchè, fre a se repoze m repoze m. M repoze mwen paske m pa soti, m pa okenn kote, se sèl legliz m ale. Epi apre sa, m pa kote, m repoze m anpil. E bouch la bon tou? Ah, bouch la bon. Ah, bouch la bon anpil, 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 anpil. Se sa ki ede m tou. Alò, Emilio, mesye Emilio Revolus, alò, pou kominote a k ap gade w la la, jèn e vye ki pa konnen w, ki dènye mo ou ta renmen bay a kominote ayisyèn nan? Dènye mo a, m ta kontan ke pou kominote a rete fèm, ke toujou ap pran vi Ozetazini an, apresye li, epi pa fè pèdi li, pèdi tan li, e ke montre trè efektif, trè pwodiktif, epi pou yo viv ase byen nan kominote a. Wè, wè. Antouka, sou nòt sa, mwen remèsye ou, paske pou travay ke w fè, nou menm nan HTN, 2 zan oubyen 3 zan de sela, nou te gen chans onore ou. E kounye a la, se Angelucci Maniga k ap onore w. Sa fè nou santi ke nou ta renmen vrèman ke. non w rete, demere nan anal istwa e ayisyen nan Connecticut. Mwen tou, m ta kontan sa, e se travay mwen, e pou sa m ap viv, e ke m wè ke jiskaprezan m ap viv, se gras a moun ki ap apresye w. Apresye mwen, sa travay, k ap priye pou mwen, k ap fè travay. Men gen moun ki di, oh, chak fwa yo wè yon moun, yo di, ou konnen Milio Révolus? Li di, wi. Li di, mezanmi, nèg sa se yon bon moun, wi, ki ede anpil Ayisyen nan peyi a. M poko janm konnen m jwenn yon etranje pou pa pale m de ou menm, depi yo ouvri bouch, yo mande m èske m konnen Emilio. Men lefèt ke m konnen w, sa vle di ke m pa grate tèt, m di, oh wi, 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 wi. Se sa, se sa. Ebyen, Emilio, sou nòt sa, nou di w mèsi. Mèsi bokou. E nou swete ke pou Bondye toujou konsève lavi w, pou w kapab wè plizyè ane. Mèsi bokou, mèsi bokou. Ok, bye bye. Telespektatè, nou sot tande yon entèvyou, sot gade yon entèvyou ke nou fè avèk Emilio Révolus, se yon patriyach nan kominote a ki t ap ofri sèvis li anpil a la kominote. Alò, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Alò, telespektatè, se konsa sa ye, se lavi. Lavi se sa. Lavi se sa. Alò, nou pwofite de okazyon sa e nou ini nou avèk kominote a pou nou voye kondoleyans nou a pitit Emilio, Diana, Edouard, Nadine, Céline, Patricia, Jonathan, Judith, Pascal e Karine. Ke Bondye kapab ba yo fòs, ba yo kouraj nan moman difisil sa ke y ap travèse. N ap pran ti poz e n ap tounen. Bon, nou sot nan Emilio e n ap travèse tou nan yon lòt gwo aktivis, yon gwo pye mapou nan vil Stamford ki pa la avèk nou, e se kowonaviris la ki frape l atè. Misye rele Jack Bryan, misye mouri a laj de 63 zan, se te yon moun ki te ap evre, yon militan k ap defann dwa nwa yo nan vil Stamford. Li te ansyen prezidan NAACP e antanke tèl, ou te toujou wè l lè genyen yon aktivite k ap fèt, lè genyen yon pwotestasyon k ap fèt, swa si se si polis arete yon moun, si gen yon bagay ki fèt, ebyen, Jack Bryan toujou la ap fè gwo deklarasyon pou fè konnen ke nou menm nou pa pitimi san gadò. E li pa t fè sa sèlman pou Afriken Ameriken, men se pou tout minorite ki te an difikilte. E se konsa, Jack Bryan, aprè ke l te fin fè yon pase yon ti tan, ebyen nan tèt NAACP, ebyen li te deside pou l te ale ofri sèvis li nan Board of Ed. Li t al nan eleksyon e li te reyisi kòm, ebyen, yon moun ki nan Board of Ed, Bòd Edikasyon, se yo menm ki pral kontwole e yo pral, desizyon ke Board of Ed ap pran, ebyen, pral genyen yon enpak sou timoun nou ki nan lekòl, ebyen, nan Stamford. E se a titre de membre de Board of Ed ke Jack Bryan kite nou. Alò, s on vid ki nou pa konnen kòman l pral fè konble. Natirèlman, ap toujou gen moun nan Board of Ed, men prezans Jack Bryan, aktivizim ni, e n ap mande èske n ap jwenn yon moun konsa. De tout fason, an 2016, nan fèt, paske nou konnen ke chak ane, nan kad selebrasyon komemorasyon Martin Luther King Birthday, E alò, yo toujou nan fè yon mach ki soti nan AMA Church, k ale, ki fè yon pakou downtown Stamford, epi y al retounen nan Yearwood Center. E konsa, m te gen okazyon pou m te fè yon kout entèvyou avèk late Jack Bryan. Alò, m envite nou gade entèvyou sa. Could you please elaborate on the significance of this march today? Well, everyone knows that Dr. Martin Luther King had a dream, and we want to make sure that his dream is lived out. We don't ever want his dream to die, so we do this every year to remind people that that dream, it hasn't been materialized yet, But we've made a little progress, but there's much more work to do, so we have to chip away at it every year to make sure his dream is materialized. Well, we have initiatives that come from our national office. There's a national, state, and a local NAACP. The initiatives from the national trickle down to the state and the local. So all the local organizations are supposed to be doing the work of the national NAACP. So that's what we're doing here locally. This is why we're having these type of events. We're going to be addressing affordable housing. We're going to be addressing education. We're going to be addressing health. All of those are initiatives of the NAACP on the national, on the state, and a local level. And we're going to keep doing what we have to do locally to address those issues. Mr. Bryan, if you have another word for the Haitian community, what it would be? The NAACP is not only for African Americans, it's for all minorities, all creeds, all nationalities. The Haitian community, we need to all work together because they are a part of the struggle also. There's struggles that happen with the Haitian community that everyone should be aware of. And that's our purpose of the NAACP, is to bring everyone together at the table. It doesn't matter where you come from. We need to get together to address the issues now. Mr. Bryan, thank you. Thank you. Yon televizyon, men televizyon an pa ka pran HTN, men se tounen m oblije pote l tounen, papa. Polo, ni pa m nan, atis pa m, li pa ka pran HTN tou, m oblije pote l tounen. Paske w konnen san HTN, nou pa viv. Mwen menm m pa ka viv, paske mwen menm ti bagay mwen, w konprann, ti emisyon konpa m, w konprann, ti bagay franse a tout ti nouvèl an Ayiti. Se la nou pran paske nou pa gen lòt bagay. HTN nan, se li menm k ap mennen nan Connecticut, aprè li menm pa gen ankò. Alò, met granmoun sou ou, menm si l sou reklam, pa vire chanèl la, kenbe l la. Kenbe l la. HTN, depi Polo di w li, that's it. Anfòm. All right. Si genyen yon bagay ke m renmen avèk avoka Philip Burns, li menm ki spesyalize l nan imigrasyon, aksidan travay, aksidan machin, depi genyen yon nouvèl cho k tonbe, ebyen nan kominote a, oubyen nan state Connecticut oubyen Washington, ebyen avoka Philip Burns toujou fè le devwa pou l kapab vin pataje l avèk nou nan HTN nan kwen konsèy legal. Genyen de dispozisyon swit a kowonaviris la, covid 19, ke gouvènè Connecticut la, Ned Lamont, li pran, e se konsa avoka Philip Burns li te vle mete nou menm k ap gade HTN okouran de dwa nou e de kisa ke nou kapab fè, sitou lè nou lwe kay nan men yon landlord. Ann gade ansanm. Bonswa mesye dam, mwen se avoka Philip Burns. Jodi a se 15 avril 2020 e nou nan mitan pandemik viris korona. Kounye a mwen gen mask mwen la, men mwen wè ke mesye Emmanuel Dorès ki dèyè kamera, se sèl lòt moun nan chanm nan, li plis ke 6 pye de distans de mwen, epi m ap retire ti mask la pou nou ka wè, pou nou ka wè m. So, mwen vin jodi a pou pale avè w paske gen anpil nouvèl legal baze sou bagay viris la. Premye bagay la, m kwè ke anpil Ayisyen se mèt kay yo ye isit Connecticut, Stamford, Norwalk, Bridgeport. Men m kwè ke gen plis Ayisyen k ap lwe kay yo oubyen k ap anfème kay pou yo gen yon kontra chak ane, yo renouvle kontra. E yè, gouvènè de Connecticut te fè yon òd egzekitif ki rele òd egzekitif nimewo 7 X de ane 2020. E sa ap ede anpil moun paske nou tout konnen ke anpil moun depi mitan de mwa de mas yo pa kapab travay. Swa konpayi fèmen oubyen yo voye majorite moun lakay oubyen biznis slow, yo voye moun pou sa. Anpil moun p ap travay, men yo toujou bezwen peye pou kay, yo toujou bezwen peye pou elektrisite, pou gaz, pou tout bagay nòmal. Kounye a gouvènè yè te pase yon òd egzekitif ki rele, si w vle ale nan Google, ou fè yon rechèch sou Google, Connecticut Governor Executive Order 7X, e w ap jwenn li. Kisa li di? Li di pou tout moun ki dwe kòb nan mwa davril pou yo lwe kay, si ou dwe 1000 dola, 1200, 1500, 2000 dola, ou genyen yon ekstansyon otomatik de 60 jou e ou ka tann jiska premye jen pou peye rent sa. Li fè yon ekstansyon pou mwa avril e pou mwa me gen yon ekstansyon tou de 60 jou jiska premye jiyè. Men pou ta pwofite de ekstansyon sa yo, ou oblije anba òd egzekitif la avize mèt kay la konsa. Moun k ap lwe kay, fòk li, m ap li de òd egzekitif la, fòk li notifye mèt kay la ke li pèdi travay, oubyen li pèdi tan nan travay, oubyen li pèdi angrè de youn fason oubyen lòt fason pou rezon de maladi COVID 19 pandemic. So, mwen se yon avoka. Lè majorite moun tande fòk ou notifye mèt kay la, yo panse, oh, lè mwen wè l nan yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, m ap mansyone sa. Mwen menm, tankou avoka, mwen gen anpil eksperyans, lè ou mansyone yon bagay, pi ta ou konte sou sa, moun ap di ou pa janm te di l, fòk li ekri. Kounye a, pi mye fason, se ekri yon lèt ki di, kounye ou konnen lèt isit Ozetazini, fòk ou mete dat, fòk ou mete non avèk adrès moun k ap jwenn lèt la, nan ka sa se mèt kay la. Kounye a, anba sa, ou mete, monchè mèt kay, mwen pèdi angrè, angrè, income? Antre, wi, income. Ok. Pou rezon de viris, paske mwen te pèdi travay mwen, oubyen mwen te pèdi è nan travay mwen, oubyen nan fason si, oubyen nan fason sa, mwen avize ou sa paske òd egzekitif de gouvènman, gouvènè nimewo 7 X, li di mwen pou m avize ou sa e ke m ap peye ou avan ekstansyon de 60 jou ekspire pou mwa davril e mwa me. Kounye a, fòk ou siyen lèt, fòk ou mete adrès ou, fòk ou mete telefòn ou, fòk ou fè yon kopi pou kenbe ou menm. Orijinèl, ou pa jis mete l anba pòt mèt kay la, ou pa janm voye l, ou pa sèlman voye l nan lapòs nòmal, paske l ap di li pa jwenn li. Ou voye l swa Express Mail, oubyen Priority Mail, oubyen pi mye toujou, li koute 6 dola, li mwen chè ke de lòt yo, Certified Return Receipt. Ou pa konnen sa sa ye, ou jis ale nan lapòs, ou di, ede mwen voye lèt sa, Certified Return Receipt. Kounye ou gen kopi lèt, ou gen prèv de lapòs ke ou voye l, apre kèk jou, ou jwenn prèv ke mèt kay te jwenn li. Kounye, òd egzekitif oblije ou avize l, si ou pa gen prèv ou avize l, ekstansyon sa yo kapab pa valab e w ap chire. Se pou avize l, konsa w ap jwenn ekstansyon. Kounye, dènye bagay òd egzekitif la di, li di, si ou te peye yon depozit de sekirite de plis ke 1 mwa, ou ka sèvi avèk tout sa ki plis ke 1 mwa pou peye rent avril oubyen me oubyen jen oubyen yon pati nan chak nan twa konsa. Pa egzanp, si mwen lwe kay mwen 1000 dola chak mwa, men lè m te antre nan kay la, sa gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 5 an de sela, mwen te peye yon sekirite de 2 mwa, mwen ka di mèt kay la, ou gen 2000 dola depozit, and Òd egzekitif 7X di ke premye 1000 dola sekirite, ou kenbe l, men lòt 1000 dola, mwen vle sèvi avè l pou peye 300 dola nan mwa davril, 300 dola nan mwa me, 300 dola nan mwa jen, oubyen jis pou peye mwa davril, oubyen jis pou peye mwa me, oubyen ou tann jiska mwa jen, e nan mwa jen, ou sèvi avèk deposit sa. Men fòk ou pa konfiz, paske lè ou antre nan kay, gen yon diferans ant security deposit avèk first month's rent, avèk last month's rent. Sa, m pa kwè ke se security deposit yo ye, sa se yon lòt kategori de kòb la. Ok, so, òd egzekitif la, li di ke mèt kay la pa kab mete w deyò si w fè l konnen ou pa touche menm kòb, ou gen ekstansyon 60 jou pou peye rent mwa avril avèk nan mwa me. Mwen se avoka Philippe Burns, biwo mwen se nan Stamford, Connecticut. Kenpòt kesyon legal, ou ka toujou rele mwen, menm si se pa branch mwen, mwen ka gen de twa ide pou mete w nan chemen pou rezoud, e mwen konnen kilès ki lòt bon avoka nan zòn nan pou refere w si w bezwen yon avoka pou sa. Mwen menm, mwen fè ka imigrasyon, si yon moun bezwen, si li kalifye, m ka fè l jwenn pèmi travay, rezidans, sitwayènte, si li kalifye, m ka fè fanmi l vini de lòt peyi Ozetazini. Epi tou, lòt bagay mwen fè, mwen fè ka aksidan. Si yon moun fè aksidan nan travay, aksidan machin, kenpòt aksidan kote kò w afekte, mwen kapab ede w. Mwen gen ti bagay sa yo, mwen te fè yo avan an panyòl, kounye a mwen genyen an franse, e sou kote sa an angle. Isit mwen genyen an kreyòl, sou lòt kote an angle. Sa se yon bagay pou kenbe nan machin ou, avèk papye rejistrasyon, papye asirans. M espere ou pa janm fè yon aksidan, men si w fè yon aksidan, polis ap mande, w ap gentan bliye ou gen sa, men polis ap mande w papye yo, ou bay polis papye, ou di, o wi, Philippe di pou m fè bagay sa yo imedyatman. Gen plizyè enstriksyon sa pou fè menm pandan premye moman apre aksidan. Ok, so, si w vle sa, ou ka rele mwen, ou ka vini nan biwo a, m ap ba w 2, m ap ba w 5, m ap ba w 10, m ap ba w 20, m ap ba w 50, m ap ba w 100. Sa se pou kominote e yo konplètman gratwi. Ankò, avoka Philippe Burns, e mwen trè kontan pale avè w nan HTN, Haitian Television Network de Connecticut. Alò, pandan ke y ap pale de social distancing, sa vle di ke nou pa ka rete kòt a kòt ankò. Alò, men youn nan bagay nou ta renmen di a telespektatè. Nou konnen ke aktyèlman la, medya sosyo yo, se yo menm ki pwen de kontak ki pèmèt nou kapab kominike, e pa tèks, pa imèl, tout yon seri de bagay. Men pa janm neglije bay yon zanmi w yon ti kout fil, paske lè w pa tande l, ou pa konn kisa k rive l, men l toujou bon pou ou voye yon ti mesaj. E nou ta swete tou a moun nan kominote a, si genyen yon moun ki rele w, se paske moun sa a, li estime w anpil. Lè w jwenn mesaj sa yo, kèlkeswa moun nan, voye yon ti kout fil pou li, paske se yon moun nan moman sa kote moun pa wè moun, moun pa ka vin lakay moun, lè w jwenn yon moun ki ba w yon ti kout fil, se pran l an konsiderasyon, paske se yon epòk kote ke gen anpil strès k ap devlope, e ou andwa wè gon moun ki rele w, ou pa pran telefòn nan, epi 15 minit, 20 minit apre w tande moun sa a mouri, tandike telefòn sa a, apèl sa a, si w te pran l, gon konsèy ou t ap bay moun sa a, gen de bagay moun sa a te andwa anvizaje fè, ebyen li andwa pa fè l. Alò silvouplè, a la kominote, paske nou nan yon peryòd de kriz, nou gon ensètitid, gen moun n ap poze tèt nou kesyon, èske, kiyès ki next? Non sèlman sa, e pral gon kriz ekonomik. Yo deja prevwa kapab l ap afekte yon moun mantalman, fizikman. Dayè, kowona gentan afekte moun mantalman, fizikman, entelektyèlman. Sa vle di ke tout bagay upside down e ou pral rantre nan yon kriz ekonomik. Sèl fòs nou, sèl sa ki ka fè nou kenbe, se ann bay blag, ann kominike e dèfwa, lè ou voye yon tèks bay yon moun, li pa sifi, lè w tande vwa moun nan, ou fè ti pale avèk moun nan, li pi bon. E se sa k fè nou konseye kominote a, depi yon moun rele w, ou andwa okipe, ou pa pran telefòn nan. Se nòmal, sa ka rive. Men i la minit ke ou gen posiblite, rele moun nan back, paske ou pa konn sa k ap travèse li, petèt se pawòl pa w la ki pral sove l. Alò konsa, telespektatè, nou genyen yon zanmi nou, se le zanmi de la communauté, atis kominote a, se Marco Nicolas. Le 30 janvye, madanm ni te reyalize ke pye Marco ap anfle, Men li di konsa ke li pa ka kite sa konsa, li te konseye Marco pou l ale lopital. E sètensi ke le 30 janvye, Marco ale lopital Stanford, yo analize l e yo tou kenbe l. Marco fè 2 semèn nan lopital la e yo gentan fè operasyon kè pou Marco, paske Marco te gentan gen pwoblèm nan kè. Alò konsa, li te pwofite de okazyon sa pou moun ki te konn vin wè l yo, ebyen li te pwofite de okazyon sa de HTN pou l te kapab remèsye kominote a. Ann gade ansanm. Ebyen zanmi nap pwofite salye tout moun ki branche sou emisyon HTN e se yon plezi pou mwen pou m kapab patisipe nan emisyon sa a. Nap pwofite salye mesye Emmanuel le directeur de l'émission HTN e nap di l mèsi pou opòtinite ke l ban mwen pou m kapab ansanm avèk nou. Ebyen, prezans mwen vle fè mwen vle remèsye le syèl avan e dezyèmman chak pastè ki te gen chans pase wè m nan moman ke m te kouche sou kabann lopital. Ebyen nap di w mèsi e ke Bondye kapab beni w. Nap di mèsi avèk pastè Clifford e pastè Annette Exantus e pastè Jean. E ankò poukwa pa nap remèsye pastè Pastè Franck avèk tout legliz li e nou swete ke Bondye kapab kontinye beni chacun de nou. Ebyen nou salye nap di mèsi a tout pastè, tout legliz e tout tout frè e sè e tout byeneme e ki te gen chans wè nou. Ebyen nap di w mèsi. Ke Bondye kapab beni nou. Ebyen nou kapab di si moman sa se pa ta yon dènye tan e si nou ta gen yon lòt tan pou nou viv ankò e nou kwè na gen yon chans pou nou rankontre nan yon moman solanèl kote ke nou kapab fè yon gran konsè remèsiman kote ke nou va bay Bondye glwa e nou va danse ansanm, nou va manje ansanm. Rete avèk lapè ke Bondye kapab beni nou e ke Bondye kapab kontinye fè wout pou chak zanmi kap viv nan sitiyasyon sa. Anben rete lapè, ke Bondye beni w. Babay. Bon, telespektatè, telespektatris, nou te twouve nou dimanch ki te 19 avril an dirèk nan yon show, se Saint-Louis du Nord TV, e mwen menm nou konnen ke se moun Saint-Louis du Nord, m te envite ansanm avèk ebyen architèk Eddy Alexandre. Eddy Alexandre, li menm, li te viktim, alò li te pran kowonaviris la, kovid 19, e li te bay temwanyaj li, yon temwanyaj ki trè enteresan, e m kwè anpil nan nou, nou pral pran nòt. Alò, se yon koutwazi de Philippe Wilfrid. Non yo e bon travay felisitasyon mwen kontan diskou nou fè jodi a la sou maladi sa e an kèlke sòt jwenn moun kap koute la e sa kapab ede yo a fon vò de fas nan lavi yo men Eddy lè ke ou santi ke ou pa byen men èske ou te santi ke ou ta pral genyen afekte pa viris sa Eddy? Monchè, Emmanuel Dorès, sa son istwa enteresan paske tu vois, madi swa a 10 è, tout mal yo tonbe sou mwen. M pa fouti esplike ki kou viris la te pare mwen, èske l ap, li kòmanse ap manje, l ap manje, l ap manje, to the point. M touse 2 fwa sèlman. Kèw, kèw, m touse a 10 è, epi m santi m kòmanse gen chills, m santi m ap, m frèt, m frèt, m frèt, m di, oh m frèt. Epi lè m tcheke, wi, m gon frison terib, m ap tranble. Lè m tcheke tanperati a, lè m gade m wè m 104.7, m di oh non, paske m pa santi cho a non. Ou santi w frèt, ou konprann? Ou santi w frèt, men poutan se kò a ki monte cho konsa. M ap, menm wè m gen chills tankou lè m te piti m te gen malarya yon fwa, m wè m gen chills. Ok, m di ah non sa se fyèv ou konn gen nan sware yo. So m sonje feeling nan, m wè m wè afè m pa bon. Epi m ap touse, kounye a tous la kòmanse ogmante plis ke 2 fwa. Kounye a chak 3 minit, kè kè m ka touse nenpòt 5 fwa. Men lè m touse, se tout estoma mwen santi m ap bay sèk. M pa santi anyen ditou. Poko gen, poko gen mucus, poko gen rim. Paske la, m just ap touse dry cough. La m santi m grav. E se toudenkou, hein, se vrèman grav wi. Toudenkou, madi swa, 31 mars, dans la soirée vers 10 heures. Tu comprends? La se, la se, se, se te vrèman ekeran, je peux dire. E li te, tu as vu l'enfer. Wi. Epi, dans la soirée, Emmanuel Dorès, mwen vin pi mal. Ok? Piske tanperati a monte 105, l ap monte, l ap grenpe. Kounye a la, m kòmanse santi yon bagay. M gradyèlman santi yon bagay, yon rim ap bati nan lestomak mwen. A di m santi l tou piti, a sa m santi l ap pi gwosi, m santi l ap pi gwosi, m santi l ap pi gwosi. Li vin ban m twoub respiratwa paske li pwès l ap monte. M poko gen remèd pou li. Nou soti, n al chèche, al chèche, kouri al chèche nan CVS bò lakay mwen. N al chèche 24 èdtan li ouvè. N al chèche Tylenol, nou pa ka jwenn Tylenol la, nou rele zanmi nou di m malad. Èske ou pa gen Tylenol? Nou gen kèk zanmi ki toujou ap pran Tylenol pou tèt fè mal tout tan 24 sou 24. Nou jwenn kèlke grenn Tylenol a 500 miligram, mwen pran 1000 miligram, sa vle di m pran 2. Li desann tanperati m pou 1 degre, epi l remonte ankò nan 1 èdtan. M di kèt! On 500 degre ta dwe fè m kèlke zè. Teknikman, 100, nenpòt 100 gram pa è ta dwe ban m 5 èdtan. Kounye a m pran 1000, M ta dwe dòmi leve demen maten anvan l ta pran m. Men psikolojikman, eskize m, psikolojikman kòman w te santi w? Psikolojikman m di bon m pran nan zip. Èske w konprann? M pran nan mera la paske mwen tande pale de viris la, mwen tande pale de sou Kenadinho, nou wè w. M tande pale de viris la, m tande pale de sentom yo, men m gade m wè m gen tout. So m di bon m ret tann nan maten, ok, pou m wè kòman bagay yo pral ye. Bon, m fè kèlke vwayaj nan bathroom nan antretan, e tout lannwit lan, m vrèman pase yon move moman paske tout kò m ap fè m mal, tout kò m ap fè m mal. Epi, lè m rele primary care physician mwen, misye di m monchè, e se pa de ni twa bagay ou pran. Sa, san tès. Sa di m poko al fè egzamen an lè sa. Misye di m, m ap voye preskripsyon pou ou. Li voye preskripsyon yo nan famasi. Lè nou rele yo, yo di nou, monchè, yo pa gen yo pou le moman. Yo out of stock, y ap gen yo trè byento. E pwobableman jedi aprèmidi a 2 zè. Sa se madi wi mezanmi. Kounye a m leve mèkredi maten, m ap ret tann ankò nan jedi aprèmidi a 2 zè wi. Donk m di, bon, m antrave. Se la misye vin poze m kesyon an. Misye kòmanse mande m nan, men pandansetan kounye a la, m di, bon, sèl, si Bondye fè, misye, se pa nèg nou pale fasil non, gen kèk jou nou pa pale. Li tèks mwen pandan m kouche sou kabann nan malad la, m ap chèche medikaman m pa ka jwenn. Fòk gon rezon ki pou fè sa. E sa k fè menm m di, m ap pataje mesaj la pou frè ayisyen, ayisyèn mwen yo, ki, menm malgre w wè tout moun ap panike, Ayiti pral frape, Ayiti pral sesi, sela, mwen menm mwen di sèl sa ayisyen bezwen fè, yo bezwen reyalize ke viris la reyèl. Once yo reyalize l reyèl, pèp la wi m ap pale, pèp la ou wè k pa konprann nan, kan yo reyalize l reyèl, yo rale manch te yo, rale manch remèd natirèl yo, gade. Se tande n ap tande viris la fè ravaj nan lè gran peyi entènasyonal, men nou menm lakay pa nou, m panse n ap soti trè byen. Èske w konprann? Se mesaj sa m ap bay. Ok, ok. E antretan, ban m wè la si, en enstan, Dorès, ban m wè pou m ale di kote de Chili, Aman Kennedy. Pèp la mande fò w bay li la kounye a. Ok. Rale plim nou make, ok? Se 3 gwoup, make 1, epi pi ba make 2, pi ba make 3. Konprann? Se 3 gwoup, 3 bagay pou fè. Se sa natiwopat la te di, men, e misye fè anpil, menm li menm li manke mouri li te fè. Nimewo 1, se, tit la rele enfizyon. Sa vle di, nimewo 1 an, nou pral fè yon concoction pou nou kapab respire. Sa vle di, nou pral pran, nou pral mete materyèl sa yo ansanm nan yon bonm dlo, pa bonm lèt non, nan ka pa m nan pa gen lèt. Nan yon bonm dlo, ou pral mete materyèl sa yo. Nimewo 1, w ap met jiwòf. 4 a 5 grenn jiwòf, pa mete twòp jiwòf paske jiwòf pwisan. 4 a 5 grenn jiwòf ou mete nan bagay dlo a, ou mete lay, 2 grenn lay, it's ok. Ou mete jenjanm, twazyèm nan se jenjanm, ok, rale plim nou make l, twazyèm nan se jenjanm, epi ou chache po zoranj, ou chache po sitwon, ok, po sitwon, ke l chèch, ke l frèch, it doesn't matter. Po zoranj, po sitwon, epi si w te ka jwenn po chadèk ki difisil a jwenn, li pi strong ke sa m sot di yo la, li pi strong ke po zoranj lan. Po chadèk la t ap ba w plis vitamin C pou w kapab respire. Donk, po chadèk la m mete l ant parantèz paske anpil moun p ap jwenn li. Men mwen menm mwen te adisyone, m rache anana pa moso ak tout po. Ok, sa se yon pi, paske pH level li tèlman pi wo ke viris la, li enpòtan. Ou mete anana epi w bouyi tout sa yo ansanm. Ou bouyi tout sa yo ansanm. Kisa w bouyi, m ap repete. Ou mete jiwòf la, e pa sa Wilfrid? Epi ou mete lay la, nimewo 2. Ou mete jenjanm nan, nimewo 3. Ou mete zoranj lan, nimewo 4. Sitwon an, nimewo 5. Si w jwenn chadèk, alelouya, chadèk, po chadèk la, po chadèk la pi anfòm. Epi ou mete, ou rache anana avèk tout po, ou mete l nan concoction nan, ou bouyi l. Konbyen fwa ou bouyi l, depi ou wè l kòmanse chalè, kòmanse bouyi, sa depann de fou ou genyen an, si se 20 minit, si se 30 minit, a ki dife w ap benyen l, ou fin bouyi l. Lè w fin bouyi l, ou retire l sou fou a. Pa kite l sou fou a mezanmi, paske m wè moun ap kouvri tèt yo sou dife k ap tou limen, y ap met dife nan kay. Retire l sou fou a, fèmen dife a, retire l sou fou a, fèmen dife a, retire l sou fou a, fèmen dife a. Ou wè konbyen swa nou fè sa? I like that, I like that, Eddie. Retire l sou fou a, fèmen dife a. Epi kounye a, vide 4 a 5 gwoup, gout lwil eucalyptus la si w genyen l. Si w gen lwil eucalyptus la, ou vide l. Si w pa genyen l, ou jwenn mant lan, ou mete mant lan. Ok? At this point. Men w pa t bouyi yo non yo menm. Ou te mete apre ou fin bouyi concoction nan. Ou kouvri tèt ou sou li avèk yon sèvyèt, nenpòt ti sèvyèt la. Ou eseye respire l pwofondèman. Men èske dlo cho anpil? Li cho wi la. Li cho wi. Sa fè mwen lè m t ap respire l chak 2 minit, paske m mete mont mwen bagay, chak 2 minit m fè yon dekouvri. Konprann? Epi mwen repete ankò. Konprann? Paske li cho. Se yon sòt de friksyon. Yon sòt de friksyon. M poko rive nan friksyon an non. Sa se inalasyon, ou wè, se inalasyon m ap fè, m ap respire l. Ok, m ap mwen, ni m pa, ni m pa bwè l tou paske m pa gen dozaj egzakteman pou ta genyen, pou ta, tande wi, Dorès, m pa gen dozaj pou m ta bwè eucalyptus la, ou konprann? So, m pa, eucalyptus la ou ka jwenn li nan tout health store. An Ayiti gen fèy eucalyptus la nan tout raje. Si w pa ka jwenn eucalyptus la, ou ka jwenn mant, fèy mant tou, li ba w menm bagay la. Menm efè a pral fè sou vwa respiratwa w. So, kounye a la, ou kouvri tèt ou, respire l pandan 10 minit sèlman. Pa bliye m di 10 minit. Gen moun m wè k mete 30 minit sou entènèt, tout moun ap mete ka. Mezanmi, gen moun ki prèske endispoze aprè 15 minit lan. Donk, moun ap santi l ap tèlman dizi, l ap anvi tonbe. Se remèd natirèl li ye, menm jan w ka pran twòp grenn nan, w ka pran twòp remèd natirèl. Se 10 minit, misye di m se 10 minit 4 fwa pa jou. Li di ou ka pran l 3 fwa pa jou si w pa tèlman grav, men si w gen bon jan, ou santi poumon w gen dlo, e m pral ban nou eksperyans, se pa mwen menm sèl ki fè l, paske m bay anpil moun li, moun ki te gen poumon nan dlo, lelandemen yo kòmanse respire vè 10 è di maten. Apre 2, 3 jou, yo kòmanse better. So, sa se te nimewo 1 an, se pa vre? Donk, se pwofesè m ye, fò m fè revizyon. Nimewo 1, ou pran jiwòf, ou pran lay, ou pran jenjanm, ou pran zoranj, po zoranj, ou pran po sitwon, ou pran moso anana, ou rache l avèk moso, ou mete yo tout bouyi ansanm pou 15 a 30 minit. Epi, lè yo fin bouyi, ou rale fèy mant lan oubyen fèy ekaliptis la oubyen lwil ekaliptis la, ou mete 4 a 5 gout ladan l. Kote y ap jwenn li? Toupatou, wi. Toupatou. Ayisyen konn sa anpil, fèy mant, ok. Li santi bon, annik kraze l konsa, ou respire l tankou yon ti mant. Li gen sant mant. Ok, depi m piti m konnen li, y ap jwenn li nan tout health store yo nèt. Sa m ap di w yo nèt. Kounye a la, ou kouvri tèt ou sou li, ou respire l pandan 10 minit. E rezon k fè m wè moun, m gen moun ki fè l, yo pa t geri, se lè m mande yo kòman yo fè l, yo pran l, yo mete l nan yon ti gode tankou yon te, epi y ap respire l depi de lwen. M di non, ou bezwen se kouvri tèt ou sou li, pou se li ou respire antre tout anndan w. Ou konprann? That's right. Ou konprann? Dezyèm nan, se kounye a se te a. Trè enpòtan. Dezyèm nan li menm, sa nou sot atake e maladi a nan Enfizyon an. Enfizyon an, sa nou sot fè inalasyon ladan l lan, respirasyon an. Sant sa yo, tout engredyan sa yo ale dirèkteman, yo anmède viris la depi soti nan twou nen w jis andan zèl poumon avèk tout ayewòl yo. Tout nèt, tout branch yo nèt pral kòmanse fè w respire byen paske viris la toufe yo, pou sa fè w pa gen satirasyon oksijèn ki nòmal nan kò w, e sa fè yo pral entène w, paske w pa ka respire vre. li tankou yon ti gwoup foumi ki kenbe poumon w an otaj. Donk ou bezwen fè l pa ka kenbe yo. W ap respire chalè a, l pa ka kenbe. W ap respire engredyan sa yo k ap syenfenn poumon w, poumon w ap strong. In 10 minutes w ap kòmanse santi w byen. Gen yon moun ki t ap fè l, moun nan te vrèman mal. Depi l kòmanse respire, li kòmanse touse. Ok? Moun nan te vrèman pa bon ditou. Depi l kòmanse respire, l kòmanse touse. Men m di, men sa w met ladan menm? Èske w te bouyi ekaliptis la ladan l? Ou pa ka bouyi ekaliptis la ladan l. Fò w mete l apre w fin bouyi tout, ou mete ekaliptis la, then ou respire l lightly. E si ou poko ka fè 10 minit, fè 3, 4 minit. Kòmanse slowly, paske w ap deranje poumon an, jan l te ye a, pou viris la ka ale. Dezyèm nan se te a. Dezyèm nan se te a, nimewo 2 se te a. Nimewo 2 sa nou fè nan te a, nou pran jiwòf la, nou pran kanèl la, nou pran jenjanm nan, nou pran po sitwon an, nou pran po zoranj lan, nou pran turmeric, ok, turmeric ke w jwenn pa bò isi anpil, toupatou kote pase, depi w mande turmeric w ap jwenn li, yon ti poud wouj, ou mete tout bouyi ansanm, epi w vide siwo myèl lè w fin bouyi l, ou wè, turmeric la ba l move gou, w ap ri, ou sonje, l ba l move gou, ou met tout bouyi ansanm, epi ou mete bon ti kou siwo myèl ou, ou bwè l, ou bwè l 3 fwa pa jou. Sa se l sa se nan san l ale, paske se bwè ou bwè l, se nan intestin tract ou ale. E se sa depatman sante a rele m, li di m tou. Li di m ou konnen lè w fin fè. Son televizyon men televizyon an pa ka pran HTN men se tounen m oblije pote l tounen papa. Polo ni pam nan atis pam li pa ka pran HTN tou m oblije pote l tounen paske w konnen 100 HTN nou pa viv. Zanmi m pa ka viv paske mwen menm ti bagay mwen yon bann ti emizyon konpa m yon bann ti bagay fransè tou ti nouvèl an Ayiti se la nou pran paske nou pa gen lòt bagay. HTN nan se li menm k ap mennen nan Connecticut aprè li menm pa gen ankò. Alò met granmoun sou ou menm si l sou reklam pa vire chanèl la kenbe l la. Kenbe l la HTN depi Polo di w li That's it. Anfòm. All right. Telespektatè, telespektatris, telespektatè, telespektatris, se sou nòt sa n ap mete yon pwen final a pwogram nou. Nou panse ke ou te pase un bon moment en notre compagnie. Pou rekapitile, nou te mete nou byen ba devan depouy mòtèl de pye mapou sa yo, nou pale de Emilio Revolus, Jacques Bryant e Annette Auguste di Sò Ann. Ou te gade temwanyaj Marco Nicolas e ou te pran nòt sou konsèy salitè ke avoka Philippe Burns te pwodige alandwa de moun k ap rekay. Semèn pwochèn, ebyen avoka Philippe Burns li pral pale de moun ki gen kay fas a kowonaviris sa, kisa ke w kapab fè, ki kontak ke w kapab pran avèk bank ou, alò se pou la semèn pwochèn. Alò se sou nòt sa ke n ap kite w e m kwè ke ou te gade temwanyaj Eddy Cantave sur les ondes de TV et celui du Nord Télévision e ke nou menm nou te repwodui yon ekstrè e m kwè ke ou pran nòt de sa. Alò se tout sa ke nou te genyen pou ou menm. Nou di w mèsi du fèt ke ou te ban nou posibilite pou nou rantre lakay ou. W ap priye pou mwen, m ap priye pou ou. W ap priye pou fanmi m, m ap priye pou fanmi w. Konsa pou nou kapab toujou rete soude e pou youn kapab veye sou lòt. E n ap mande w tou pou pran tout dispozisyon posib e imajinab, sitou y ap pale de yo pral rouvri e peyi a, aktivite ekonomik yo pral reprann, men pandan ke aktivite ekonomik lan pral reprann, men sa pa vle di ke kowona p ap la. Sa vle di ke aktivite ekonomik yo ap mache men dan la men avèk kowona. Se ou menm ki pral degaje w kon mèt Janjak, mwen menm avè w, pou nou pa pran kowona. Alò, telespektatè, nou mande w pou sipòte nou tou, e si w ta vle sipòte nou, ebyen, ou ta vle fè men w rankontre avèk men nou, ou kapab rele nou nan 203 550 15 83, ebyen, nou kapab di w pa ki mwayen ou kapab fè sa. Tankou pwovèb la di, labou rete kouran, pise krapo ede larivyè koule. Alò, se sou nòt sa a n ap pran konje de ou menm. Nou di w mèsi enfiniman e nou di w bonswa. N a wè yon lòt lè si Bondye ban nou lapèmisyon.